Sa vle di ke moun sa li pa serye, li pa renmen w ankò. Li pa serye, li pa renmen w ankò. Li pa fè jalouzi pou ou, li pa vle w ankò. Si nou gon moun konsa nan men nou, kòmanse mache pòs nou, mezanmi. Kòmanse mache vo pòs. Hey guys, hey YouTube, hey YouTube, hey y'all. Donk, byenvini nan nouvèl videyo pou jodi an. Jan nou kapab wè an, mwen retounen back, mwen retounen back ansanm avèk videyo yo. Donk guys, pou menm k ap gade m pou la premyè fwa sou channel lan, non pa m se Winnie DS, mwen prezante m. Donk mwen vle di w byenvini sou channel lan, kote ke w ap jwenn bèl panse, kote ke w ap jwenn hairstyle, kote ke w ap jwenn bèl bagay pou jèn nou konnen. Donk byenvini sou channel lan. Si w poko abòne ansanm avèk channel lan, m ap konseye w fè sa kounya. Si ou poko kite yon ti kòmantè pou mwen, fè sa kounya. Si w poko like videyo an, fè sa kounya. Donk guys, menm jan nou kapab wè an, mwen vini back jodi ansanm avèk yon nouvèl videyo pou nou. Videyo jodi an, mwen pral pale nou de 10 sin, 10 sin ki ka pwouve nou ke mennaj nou pa serye, ke mennaj nou gen dwa pa renmen nou jan nou panse a, epi li pa serye. Se 10 sin mwen vin pote pou nou ki kapab pwouve nou sa. Donk mwen swete ke nou gade videyo an jiska lafen pou nou kapab wè kisa 10 sin sa yo ye. So, videyo a li pou ni fi ni gason, tout moun, you know, videyo a pou tou lè de, ni fi ni gason. Donk, gade videyo a jiska lafen. Donk, m ap kite nou ansanm avèk intro videyo m nan, m ap tounen back pou m kapab ba nou 10 sin sa yo ki kapab pwouve nou ke mennaj nou pa serye oubyen ke li pa renmen nou ankò. So, premye sin ke mwen pral ban nou ki ka pwouve nou ke mennaj nou pa serye oubyen li gen dwa pa renmen nou ankò, li pa serye. Donk, premye sin nan, se lè nou wè ke mennaj nou pa ban nou tan. Depi nou wè moun nan pa ban nou tan, konnen ke li pa renmen nou, li pa serye, se ke, ok, si l te renmen nou, lanmou an kòmanse diminye. Paske nòmalman, depi w renmen yon moun, depi ke ou serye ansanm avèk yon moun, fòk ou gen tan pou li. Ou mèt tande tout moun ap di w, oh, m ap travay, m ap sesi, m pa gen tan pou sesi, m pa, m gen dwa konprann ou pa gen tan, wi, men, depi w renmen yon moun, depi w serye ansanm avèk yon moun, li te mèt se yon ti tan tou piti, menm lè w pa gen tan, w ap ba li kanmenm. Ou p ap ba l tan w 100% paske w pa gen tan, men w ap ba l yon ti tan kanmenm nan sa ke w genyen an. Donk, depi nou wè ke moun nan li pa ban nou tan, nou pa ka wè l, li pa ban nou tan, tout tan l ap chache eskiz, tou sa, li pa serye, li pa renmen nou. Donk, sa se premye pwen an. Donk, dezyèm pwen ki kapab pwouve nou ke moun nou ansanm avè l lan li pa serye, oubyen ke li pa renmen nou ankò, se lè nou wè moun nan pa respekte nou. Li pou ni fi, ni gason. Lè nou wè moun nan pa respekte nou, nòmalman depi w renmen yon moun fòk ou respekte l. Ou pa ka renmen yon moun, w ap joure l tout tan, w ap di l vye mo ki pou blese l. Nòmalman depi w serye, depi w renmen moun nan, ou p ap janm di l anyen ki pou fwase l, ki pou ta fè moun sa kriye, ki pou ta fè moun sa gen strès. Okontrèman, se bèl ti pawòl ke w ap bay moun nan, w ap ba moun nan, ou konprann, konfò pou retire strès nan moun nan. Donk, si w pa respekte moun nan, se ke w pa renmen l, pa serye, w pa renmen l, you know. So, sa se dezyèm bagay ki ka pwouve nou ke mennaj nou, oubyen mari nou, m pa konnen jan l ye an, pa serye oubyen pa renmen nou ankò. Donk, twazyèm bagay ki kapab pwouve nou ke mennaj nou pa serye oubyen li pa renmen nou ankò, se lè moun nan pa janm prezante w fanmi l oubyen zanmi l. Se lè moun nan pa janm prezante w fanmi l oubyen zanmi l. Depi w renmen ansanm avèk moun nan, depi li vini pou l fè yon bagay serye, depi li serye, nòmalman li sipoze li sipoze prezante w fanmi l oubyen zanmi l. Mwen pa vle di fòk li kouri kouri prezante w fanmi l oubyen zanmi l, tout fanmi l, tout zanmi l. At least li kapab gen yon de grenn nan fanmi l oubyen yon de grenn zanmi, at least li gen dwa prezante w, di donk, sa se mennaj mwen, mwen renmen l anpil, donk nou ansanm tou sa. Epi se pa pou di menm lè nou ansanm nan pou l prezante w. Donk, depi tout bagay gentan fin konkli, ou ansanm avèk moun nan, ou konnen tou sa, you know, depi moun nan serye, nòmalman, l ap fè premye pa, l ap prezante w fanmi l. Si yon bagay rive w, si yon bagay rive moun nan, kiyès w ap konnen pou rele? Egzanp, si w ap mache nan lari la, on maladi pran moun nan, oubyen on wòch pase, li frape moun nan, moun nan sot tonbe, w al lopital avè l. Kiyès w ap konnen, ki fanmi, kiyès w ap konnen pou rele l? Kounye a la, imajine w al lopital a moun sa, epi w di se mennaj ou, epi yo di w rele youn nan fanmi l, ou pa ka bay nimewo telefòn youn nan fanmi l, ou pa ka al kay youn nan fanmi l, ou pa konn anyen de li. So, sa w panse moun pral panse la? Se ke moun sa pa serye, moun sa pa renmen w. Donk, sa se te twazyèm nan. Donk, katriyèm bagay ki kapab fè w wè ke mennaj ou an pa serye, oubyen ke li pa renmen w ankò, se lè moun ou ansanm avè l lan, pati, pwen sa m twò renmen l. Katriyèm pwen sa vrèman, vrèman bèl. Se lè ke ou wè moun ou ansanm avè l la, li fè plan, li fè plan, li pa enkli w nan plan l. Nou konprann sa m vle di nou an? Sa vle di ke moun nan ansanm avè w, epi li gentan ap fè plan di konsa, nan 3 zan la, m gen pou m m gen pou m fè tèl, m gen pou m fè tèl pwojè, m gen pou m konstwi yon biznis, m gen pou m sanble lajan, m gen pou m fè tèl pwojè, m gen pou m fè tèl bagay. Moun nan fè plan l pou kont li, epoutan ou menm ki ansanm avè l la, ki mennaj li swadizan m pa konnen, li pa enkli w nan plan l. Sa vle di ke ou pa konnen, li pa esplike w anyen, li pa di w anyen, li pa mande w èd, li pa esplike w anyen pou l di w cheri oubyen bebe, èske w wè sa bon, ou èske w wè, èske w wè m ka fè sa konsa, oubyen èske m ka fè sa. Si w ansanm avèk moun nan, si w se yon moun serye, fòk ou ka pataje plan ke ou genyen ansanm avè l. Si w pa ka pataje yon plan k ap bon pou ou, k ap bon pou ni koup lan ansanm avèk moun nan, se ke ou pa renmen moun nan epi ou pa serye tou. Ou konprann? Donk, nòmalman ke ou ansanm avèk moun nan, ou renmen moun nan, ou se yon moun serye, ou sipoze enkli l nan plan ou. Si se yon sipriz w ap fè pou moun nan, oke. Donk, si se yon plan, yon plan ou gen pou fiti, ou fiti pa ou k ap bon pou ou bagay, ou sipoze enkli moun nan ladan. Donk, si ke ou renmen moun nan, ou pa enkli l ladan, sa se yon lòt renmen, you know. Sa pa renmen, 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 renmen an. Donk, senkyèm bagay ki kapab pwouve nou ke mennaj nou pa serye oubyen ke li pa renmen nou, se lè li pa enterese ansanm avèk sa ke w ap regle. Se lè ke li, moun ou ansanm avè l la, pa enterese ansanm avèk anyen ke w ap regle. Sa vle di ke w ap fè yon bagay la, w ap pale ansanm avè l, w ap di bebe, m gen tèl bagay m pral fè, di m non, ban m yon ti konsèy non, èske w wè sa bagay, bagay sa yo, w ap fè tèl bagay, oubyen moun nan gen dwa wè w ap fè tèl bagay, li pa enterese, li fè, ah, ki mele m avè w, fè sa w vle, sa pou m fè pou ou, fè l jan w vle, pou mwen w ap fè l, oubyen moun nan gen dwa di w, se ou k ap fè l, ou fè l jan w vle bagay, sa vle di ke moun nan li pa enterese nan anyen ke w ap fè, nan okenn anyen ou gen dwa di l ke w vle fè. Ou konprann? So moun nan li pa enterese nan anyen ke w ap fè, anyen w ap fè pa enterese l, ou mèt di l sa, li pa mele, li pa mele ansanm avè w, donk li pa enterese. So, nou gentan wè, sa se yon moun, moun sa pa renmen w, li pa serye. Donk, sizyèm pwen ki kapab pwouve nou ke moun ou ansanm avè l lan, li pa serye oubyen ke li pa renmen w, donk, se lè ke moun sa ap denigre w devan lòt moun. Lè moun sa ap denigre w devan lòt moun, sa vle di ke ou gen dwa soti an piblik la, tou sa, epi moun nan ap pale ansanm avè w, l ap di w vye pawòl devan lòt moun. ou se mennaj li, l ap di w vye pawòl devan lòt moun, li pa mele, li pale ansanm avè w jan l vle, li di w nenpòt mo l vle, li pa mele tou sa, ou konprann? So, sa vle di ke moun sa l ap denigre w, l ap denigre w, l ap derespekte w devan yon moun, yon moun ki renmen w pa ta sipoze ap denigre w, ap derespekte w devan piblik. Li pa bezwen piblik, devan nenpòt on grenn moun, tou sa. Li menm an prive li pa sipoze ap denigre w. Ou konprann? Si moun nan ka pale avè w, li pale avè w, men li pa sipoze ap denigre w devan moun, nan piblik, tou sa. Sa montre w ke moun sa li pa enterese avè w, moun sa pa renmen w, you know. So, setyèm sin ki kapab pwouve nou ke moun nou ansanm avè l la, li pa renmen nou oubyen ke li pa serye, se lè moun nan pa janm fè on ti jalouzi pou ou ditou. Nòmalman, nan yon koup, jalouzi se yon ti sin damou. So, se pa jalouzi two depase, donk, jalouzi se yon sin damou. Donk, m toujou konn tande y ap di konsa, si w renmen ansanm avèk on moun la, li wè tèl mesaj nan telefòn ou, oubyen li wè w ap pase on kote, entèl ap rele w, ap file w bagay sa yo. Depi moun nan, like, pa fè jalouzi pou ou, tou sa, se ke moun sa li pa mele, se ke li pa renmen w, ou konprann? Paske depi w wè moun nan fè jalouzi pou ou nan yon sans, sa vle di ke moun sa li vle w, moun sa li ta vle w, li vle w pou li, li pa vle tankou separe, menm jan yo konn ap di an, li pa vle separe, donk ou wè moun sa li renmen w, tou sa. Men moun nan, li te mèt wè moun sa ap vin pale ansanm avè w, ap manyen w, ap sesi, li p ap okipe w tankou chen, li p ap fè yon ti jalouzi pou ou ditou, li pa mele, yo mèt fè sa yo vle ansanm avè w, antanke moun nan se mennaj ou, tou sa, you know. So, sa vle di ke moun sa li pa serye, li pa renmen w ankò. Li pa serye, li pa renmen w ankò. Li pa fè jalouzi pou ou, li pa vle w ankò. Si nou gon moun konsa nan men nou, kòmanse mache pòs nou, mezanmi. Kòmanse mache vo pòs. Hey! Medam, mesye dam, kòmanse mache vo pòs. Si nou ta wè nou gon moun konsa. Si nou ta wè sin sa, nou ta wè l nan moun nan, kòmanse mache pòs nou, ok? Mache le pòs. Donk, uityèm sin ki kapab pwouve w ke moun ou ansanm avè l lan, li pa serye oubyen ke li pa renmen w ankò, se lè ke li fache epi l ap leve men sou ou san rezon. Se ke se lè li fache sou ou san rezon, epi l ap leve men sou ou san rezon. Nòmalman, menm lè ke moun nan ta gon rezon, si de moun renmen ansanm, youn pa sipoze ap leve men sou lòt, ou konprann? Menm jan yo konn di a, li pa paran w, ou konprann? So, leve men sou lòt la, sa se yon bagay ke m pa renmen, m pa apresye ditou, ou konprann? Moun nan gen dwa fache sou ou, tou sa, but, si w fè yon bagay, donk, leve men sou ou an, nenpòt sa moun nan te ka fè w lan, ou konprann? Si w gen pou pale, ou pale, si w gen pou soti, ou soti. Donk, afè leve men an, m pa renmen l ditou. Donk, medam, kounya fanm yo renmen leve men sou gason yo anpil tou wi, e pa sèl gason yo non. Kounya vin gon bagay la kounya, menm fanm yo ap fè bòt sou gason yo tou wi nan 2022 sa, m sezi wi. Donk, fi kou gason, depi nou ta wè ke nou ansanm avèk yon moun, moun nan ap fache sou nou san rezon, ou konprann, nenpòt ti bagay li gentan fache prèt pou l mouri sou ou, ou pa menm wè poukisa l fache a, epi l ap leve men sou ou san rezon, tou sa, bat ou, leve men sou ou, depa distans ou. Depa distans ou. Han! Si w mouri zafè w. Moun sa pa renmen w, li pa renmen w. Li pa sipoze ap leve men sou ou. Kote w konn tande bagay sa, de moun renmen ansanm pou youn ap touye lòt anba baton? Hein? Pa gen bagay sa nan lanmou. Moun nan li pa manman w, li pa papa w, pa yon ti bebe. Depa distans ou. La pa la ou, la pa la ou. Si w wè sin sa nan relasyon lan, la pa la ou, la pa la ou, la pa la ou. Ou sipoze, gade, mache pòs ou, mache ton pòs, mache le poste de ton pied. Paske l ap rive yon lè l touye w, moun sa pa renmen w, li pa serye avè w. L ap fache pou nenpòt ti bagay l ap bat ou. Mache pòs ou. Mache le poste. Donk, si n wè n nan yon relasyon konsa, file, pa gad dèyè, pa retounen. Donk, nevyèm siy ki kapab montre nou ke moun nou ansanm avè l lan, li pa serye avè nou oubyen ke li pa renmen nou, se lè ke moun sa ap twonpe nou. Se lè ke moun sa ap twonpe nou. Donk, depi nou wè nou nan yon relasyon moun nan twonpe nou, no lanmou. Depi w wè twonpraj, twonprij dans le relation, c'est que no lanmou, le l'amour est envolé, le love s'envole, ne reviendra jamais, peut-être il reviendra, men, konprann? Donk, depi nou wè twonpri a kòmanse rive, se ke moun sa li, swa l pèdi konfyans nan ou, oubyen ke li, paske gen gason ki vrèman frekan, yo konn di konsa ke, oh, yo pa ka fè 5 an ansanm avèk yon fi, sè di ke yo wè l twòp devan je yo, yo bezwen fè nouvo eksperyans, ou konprann sa m vle di w la. Menm fi tou fè l, e pa sèl gason non, menm fi fè l. M ap pale pou nou toulède, m pa pale pou yon sèl moun sèlman non, m ap pale ni pou fi ni pou gason. Bagay lontan, gason sèlman te konn fè, fi pa t konn fè l, kounye a fi vin fè l plis ke gason kounye a, m sezi wè kòz sa. Donk, depi nou wè ke moun nan ap twonpe nou, moun sa li pa serye avè nou epi moun sa pa renmen nou ankò. Mache vo pòs. Si w nan relasyon sa, mache ton pòs. Pafwa gen moun, de sitiyasyon an, li konn padone moun nan tou sa apre yon twonpraj, twonprij, m pa konn jan yo di l la, li padone moun nan, li retounen avè l. Sa depan de sitiyasyon an. Men, depi w nan relasyon konsa, kòman yo di sa, trust lan, konfyans lan tou kraze nèt. Menm lè moun sa yo retounen ansanm, youn p ap fè lòt konfyans ankò. Paske depi w wè twonpri an gentan fèt, li fèt nèt. Donk, si w nan yon relasyon konsa, bat lèzèl, anvòltwa. Donk, dènye siy ki kapab pwouve w ke moun ou ansanm avè l la, li pa serye oubyen ke li pa renmen w ankò, se lè ke moun sa li pran anpil tan lè w ap ekri ansanm avè l, li pran anpil tan pa anyen, yon moun gen dwa, m konnen nou pral di ke e si moun nan okipe tou sa. Wi, yon moun ka pran tan pou l fè w repons sa, se pa gen anyen mal a sa. Donk, depi w wè moun sa menm je t'aime, moun sa p ap di w li renmen w ankò. Moun sa pa di w li renmen w, ou te mèt di moun nan w renmen l, li p ap menm di w m renmen w osi bebe. Menm lè m konnen gen de renmen osi ki se manti, men at least, konprann, at least. Bon, depi nou ta wè moun sa, li pran tan pou l reponn nou, li te mèt p ap fè anyen, depi nou ekri l, n ap rele l, li p ap pran apèl la, epi lè l resi reponn nan, l reponn nou mal. Ou konprann? Li rive sou nou mal, an twiping, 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 li rive sou nou mal. Moun sa li pa serye, epi l pa renmen nou ankò. Si l te renmen nou, l pa renmen nou ankò. M pa di l pa t janm renmen nou non. Men si l te renmen w, li pa renmen w ankò. Renmen an ale, le renmen s'envole. Renmen an pa la ankò. Donk, nou wè depi moun nan li pran, li p ap di nou je t'aime, I love you, te quiero, mi amor, my love, m pa konnen jan yo di rès yo nan lòt lang yo, mwen renmen w, ti kè m bat pou ou, blablabla. Depi w wè moun sa yo, nou fè nenpòt konbyen mwa n ap pale, menm yon grenn nan mo sa yo moun nan pa janm di nou, menm jan m di nou an, lè n ap rele l, nou pa ka jwenn li, l ap pran anpil tan pou l reponn nou, lè l reponn nou, fò ta di moun nan e nan kòlèt ou l ap vole, li pa renmen w. Si w nan yon relasyon konsa, si w wè sin sa nan relasyon lan, pran ta mallette, envole-toi, ne retourne jamais. Ou tande? Ne retourne jamais paske cette personne là, cette personne là, le l'amour est en vol. Le l'amour est allé. Si l te renmen nou, renmen an kanpe la. You know? Yes! Donk, guys, so, sa se te 10 sin ke mwen te pran pou m te montre nou ke depi nou wè nan relasyon nou, konnen ke moun sa nou avè l la, li pa serye avè nou, oubyen ke li pa renmen nou. Si l te renmen nou, konnen l pa renmen nou ankò. You know, donk, mwen swete ke nou satisfè ansanm avèk 10 pwen ke mwen pran yo. Donk, gen plis rezon toujou, m jis pran 10 pwen. 10 pwen ke mwen pi renmen, m jis pran yo. Donk, m pa konnen nan 10 pwen sa yo, si w nan yon relasyon ke ou wè l ladan. Donk, m pa konnen. Donk, nan 10 pwen sa yo, di m kiyès ke ou pi renmen, e si ke ou te pase yon relasyon konsa deja ki te genyen youn nan pwen sa m site yo la, ou kapab share li ansanm avèk nou, ou kapab di men ki nan pwen yo, men sa k te rive w deja, kòmante, di m kisa w panse de videyo a, sa w renmen, sa w pa renmen, e si ke ou ta renmen 10 lòt pwen, diferan lòt pwen toujou, si nou ta renmen m pote pou nou. Donk guys, pa bliye abòne ansanm avèk channel lan, kite yon kòmantè pou mwen, kite yon like pou mwen, kite yon bèl ti kòmantè pou mwen. Si ou potko abòne ansanm avèk channel lan, klike nan ti mo abòne a, oubyen si se anglè telefòn ou ye, subscribe lan, epi lè w fin fè sa, ale tou pre an w ap wè yon ti klòch notifikasyon, aktive l pou chak lè mwen mete yon videyo, pou w kapab jwenn videyo a sou telefòn ou. Donk, mèsi ansanm avèk ou menm ki abòne ansanm avèk channel lan, avèk ou menm ki pran tan w pou gade tout videyo m nan, mwen di w mèsi, mèsi pou sa. Voye zanmi nou vin abòne ansanm avèk channel lan, epi gade videyo m yo, you know, you know, you know. So yeah guys, se la ke mwen kite nou. M ap retounen back ansanm avèk yon lòt videyo ankò trè byento. M ap di nou bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo ankò. Donk, pa bliye kite yon ti kòmantè pou mwen. Bye! Se te zanmi nou Winnie. Bye! Winnie DS.